Sa pa wè pa gen pès moun ladan l. Yo ka fè pwoblèm kowonaviris la ki fè maladi pa ka wè pyès moun. Tout moun fèmen anndan kay, pyès moun pa sòti, pa gen mache, pa gen anyen. Sa k ap pase konsa mesye? Kot nèg yo ye la? Kot nèg yo kache? Mesye nèg yo te bay de twa blag a nèg yo la, m bay pyès nèg non. Sa k pase la menm? Kot nèg yo kache la? Freo sa k gen la papa? Sa k ap fèt la papa? M pa wè nèg yo, konbyen nèg ki la papa menm? Oh. Genlè afè maladi sa pa fè nèg yo pa vin la ditou non la pa m pa gen sa k ap fèt la pa konnen pa gen afè la menm. Poze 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 wi. Kowonaviris sa papa nèg pa pran lari non. Kòman bagay yo ye papa? Ah nèg poze nan wi kòman bagay yo ye? Ou konnen nèg la pa menm. Poze? Wi. Monchè, m ap tande bagay la frape Ayiti la wi. Ah ou konnen Bondye fè nou gras menn. Monchè Bondye fè nou gras paske gen anyen ki fèt pa gen moun mouri. Wi ou konnen jan bagay yo ye, jan lòt peyi bagay yo ye nou menm Bondye fè nou gras. E afè nwa yo nou poko tande kòman nwa yo gen bagay sa menm non. Bondye yon gras Bondye fè nou. Tèt chaje, tèt chaje. Mwen wè Kafou a pa gen pyès nèg kanpe ladann non. Non la pa gen moun monchè pa konn sak pase la ditou non. Tèt chaje, nèg genlè pè maladi a wi. Ap rete tann la pou wè. Tèt chaje, tèt chaje patnè. N ap rete gade pou wè si nèg yo ap vini. Si pa gen moun nan katye a bò isit la menm, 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 menm. Sa k ap pase konsa? Tout moun anndan, yo kache, sa k pase? Yo pè kowonaviris la? Oh, mesye, sa k gen la? Sa k gen, sa k ap fèt, mesye? Poze, poze, wi. Bondye renmen nou, mesye. Non, pa gen afè lame, non. Se konsa wi, kòman w ye? Anfòm avèk Jezi. Sa k defann nou? Ou konnen nou la wi, n ap fè efò. Apa m pa tande moun nan lari a ditou, ditou kounye a? Anndan kay, yo pa sòti non. Kòman yo pè maladi an? Pè bay maladi sa. Men senpleman mesye, asepte Kris kòm Sovè e Mèt nou. E chenn sa menm ki nan kou w la, èske ou pa ta renmen gen lavi etènèl? Kisa chenn sa ap itil ou nan kou w? Ah, m ta renmen gen lavi a, men m ap swiv bagay yo kòman bagay yo ap dewoule. Bagay yo? Wi. Ah, gen yon bagay k ap dewoule toujou, w ap tann k ap vini toujou? M ap tann. Sèlman sa ki egziste pou ou, se asepte Kris kòm Sovè e Mèt ou, wi. Rekonèt li kòm Sovè a, wi. E pa gen tan ankò non. Ou pa wè sa k ap pase nan lemonn? Maladi k ap pase nan lemonn nan, se pa maladi e lòm li ye non, se Jezi menm ki frape pye l sou latè wi. Gen yon bagay la, tan pa gen tan vre non, pa gen tan vre, m ap chache, m ap gen yon Bondye anndan m wi. Ebyen ou pa ta renmen m priye pou ou? Pa gen tan ankò, ou pa bezwen di ke ou gen bagay pou fè, se jodi a menm, a lenstan menm. Men ou pa t konnen si nèg la te prepare pou sa? Non, pa gen prepare nan chèche Bondye, asepte Kris kòm sovè w, pa gen preparasyon non. E aprè lanmò, pa gen reparasyon non. Tout bagay fini. Men gon bagay tou, sa vle di nèg la pa ka, si li fè sa la kounya pou afè maladi a. E si annapre, lè maladi a fin, tout moun fin gen tretman, pa gen maladi ankò, li retounen dèyè. Non. Li pa gen maladi a. Non, la e pa yon fòsman ke mwen ba li pou l kapab konvèti. Tou senpleman, li tande lapawòl, ase lontan l ap tande lapawòl, depi l fèt l ap tande lapawòl de Dye. E li di ke moun ki kwè sera sove, sa k pa kwè yo sera kondane. Wi, wi. Ou pa konprann. Men si toutfwa ke Bondye, ou pa konnen se a e moman pa w l ap rive la. Bon, kilè Kris ap retounen? Salut, non, pa gen afè kore non. Pa gen afè lame non, se kore wi. Kòman w ye? Ebyen, nou anfòm wi. E, kiyès ou ye? Bon, mwen menm, mwen se yon Ayisyen, men mwen fèt Ayiti, men mwen leve an Afrik, o Kongo. Kongo? O Kongo. Mwen te gen yon zanmi m, mwen te byen avè l lontan, lontan, yon mesye ki rele Sifrano. Alò, kòm tande. Sifrano, mwen wè l pase bò isi a, wi. Anba la misye abite, wi. Wi, men kòm yo di m, maladi kowonaviris la ap fè dega nan peyi an, mwen pote yon remèd, yon medikaman pou li, pou m kapab wè l, pou m ba li l. Medikaman? Wi. Non, aktyèlman, pèsòn moun, pèsòn doktè pa rankontre medikaman pou viris lan. Sèlman, se sèlman Jezi Kris ki è le Sovè, ki è le Mèt, ki kapab geri tout moun. Ebyen bon, kote m ap di w sa la, mwen menm, mwen se yon pwofèt. Mwen se yon pwofèt ki soti an Kongo. Mwen vin kay mesye Sifrano, m chache wè l paske se yon ansyen m li, yon ansyen zanman m. Sifrano, Sifrano pa mouri. Ki konaviris sa pa di konaviris Sifrano? Sifrano. Gen de Sifrano bò isi a. Sifrano m ap di w la, e Sifrano m ap di w la, m sonje ke siyati l se nimewo 3. Li mouri, li mouri sa fè lontan. Sa n ap di m la? Li mouri sa fè lontan. Nèg sa tèlman visye nan afè manje kay moun. Li mouri, nèg sa mouri lontan. Non, e pa vre, se pa vre. Se pa vre. Wi, nèg sa mouri lontan. Bon, m kontinye wout la pou m wè si m a rive kote kay li genyen an. Avanse devan nou. Zanmi pa m, zanmi pa m. Ou konnen se sa kòm ou se yon pwofèt ou ye. Tout sa m rankontre avè yo la, yo youn poko asepte Kris kòm sovè yo. Mwen m ta renmen pou yo asepte Kris kòm sovè yo, mèt yo. Mesye sa nan yon gwo chenn nan kou l, li konnen ke se chenn nan k ap sove l. Bon. Non pa ditou. Labib di mache preche labòn nouvèl la tout kote, moun ki kwè yo va sove e moun ki pa kwè yo va kondane. Alò m panse ke mesye pa ka gade sou vizaj yo pou yo di ke yo twò jèn pou yo asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, paske yo wè konbyen yo genyen, yo pa konn konbyen yo rete. Ou ka wè w sou depi jodi a demen si yo ka pran kabann e pa gen repantans apre lamò. Wi, m kapab pran levanjil la vrèman, men m pa kwè se pou pwoblèm maladi kowonaviris la m pran jodi a. Non. Bon, byento ke prepare avan lamò, menm si se pa pou kolonaviris la ou ta pran l, men ou dwe pran Jezi avan lamò. Men, sa w pot nan valiz la la konsa, mon valiz ou rèd. Bon, ou konnen ke se kay zanman m nan m prale. Mwen pote bib epi m pote kèk ti pawòl pou li tou. Bon, m ta vanse pou m wè kote m wè mesye. Ou ta sipoze ban nou bagay nan valiz la tou wi. Non. M sonje se nan kay sa menm mesye Sifrano rete. Bon, m mande madam sa. Salut madame. Bonswa mesye. E silvouplè, te gen yon mesye ki rele mesye Sifrano nimewo 3. Ou pa konèt li nan zòn sa pou mwen silvouplè? Kiyès k ap mande pou li? Mesye Enol. Wi, nan kay sa li ye. M ka wè l silvouplè? Ouvè pòt la mwen silvouplè. Mèsi madam, mèsi. Dakò. Se kiyès? Se Enol. Enol? Ki Enol sa? Ah, ansyen zanmi lontan lontan w te genyen an. Anben pa gen danje. Tu peux entrer. Wi, mèsi. Pa gen danje. Oh! Mezanmi! Gade konpè m. An m fèmen pòt la papa bagay kowonaviris sa. Isit nou pa kite pòt ouvè non. An, se remèd m pote pou kowonaviris la wi konpè. Nou pot remèd pou mwen? Dat m pa wè konpè, m tande kowonaviris la fè aktyalite nan peyi a. Epi, bagay kowonaviris sa ou vini ti manje a m vin la. M sere l. Ou mèt sere l byen fò konpè, ou mèt sere l byen fò. Pa sa pa. Kounye la, kounye a m parèt la m ta pran yon bagay wi. Tout bon? Wi. Oh, avè w gen ba? Oh, jan w wè l ye la. Avè m ban nou pitit la den. San gwo. Gwo manman ba sa w tande m pran la. Sa, voum, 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 voum. Gade. Se rale m rale. Epi m ban nou nonm yon pitit ladan l. Kilè l ap fè pitit? Nan jou yo la l fè yon pitit. Enben m bezwen yon pitit. Jan w wè l ye a l tèl wi. Bon, konpè, an nou kite bagay, an nou kite bagay sa, an nou pale lòt bagay. Men pa gen danje. Wi. Ban m mete l la. Mete l M ap mete l isit la la. Ou mèt mete l, mèt mete l, mèt mete l. Sa e manman bas la. Manman bas li ye. Sa e pitit li. Se non sa se e sou li e li menm se sou li m mete. Ok. Konpè. Yes anben bon banm kite w chita kanpe wi chita non mezanmi. Banm chita. Chita la oh oh. Pa fè betiz. Ann pale non di sa k genyen. Depi mwen vini la pot kichòy mwen. Tèlman pot kichòy pou ou. Sa w pot konsa. Kòm tande kowonaviris la ap fè ravaj nan peyi a. Monchè bagay kowonaviris sa se yon bagay kap bay anpil pwoblèm. E m tande ou pa ka jwenn medikaman pou li. Wi ou pot medikaman pou li. Mwen m pot medikaman pou li. Pa gen danje, mwen se sa m tap tann. Depi wè w retire linèt ou, bon mwen m pap ka retire chapo m non pase tèt mwen chòv. Dakò. Mèsi anpil. Konpè. Yes. Wap pran nòt? Map pran nòt. Wi konpè. Map tande w wi. Ou pa konnen m fè yon sezisman deyò a? Ki sezisman? M kontre avèk de twa mesye deyò a m mande pou yo di m ou mouri. Men sa tèlman nan lespri m paske m konnen son nèg ou renmen manje kay moun, m konnen se nan manje kay moun. Non monchè, si ou manje kay moun nan mwen menm se sa m fè pou ri m nèt. Lè nèg yo di m sa m tèlman etone, bon m vin dezole m manke retounen, m gon ide di m kontinye wout la. Epi se lè pandan m ap mache m rankontre avè yon dam, m ap mande l pou ou, li vin montre m kay ou. Monchè, Zòn sa w wè la, se yon zòn ki sitèlman bay pwoblèm, yo pa vle wè m. Anpil vakabon nan zòn nan vre wi. Zòn sa tèlman gen vakabon pase, menm si yon vakabon pase avyon, jan w wè yo ye la. Bon. Pa pou lòt anyen yo rayi m. Yo rayi m paske m atis. Konpè. Yes. E sant esansyèl la. Enhen. E se afè de kowonaviris la m vin pale ansanm avèk ou e pou kapab pran medikaman pou pwoteje tèt ou. Ki medikaman w ap ban m la? Konpè, w ap pran lalwa. Yes. W ap pran asosi. Yes. W ap pran kaka kabrit. Woy! Kaka kabrit, wi. W ap pran kaka kabrit, w ap graje l. Woy! W ap mete yo bouyi ansanm. Bon, si w menm jwenn yon ti kaka kochon, mèt melanje yo. Non, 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 non. Chèf la, m te nan dòmi, m reveye. Kounye a pou di m, m pa gen pwoblèm pou asòsi, m pa gen pwoblèm pou lalwa. Ou di m kaka kabrit, kaka kòchon, non, non. Jan kaka kòchon santi? Ebyen, se li menm ki pou kowonaviris la. Men, epi isit pa gen kòchon, non. M pa konnen de tout fason. Bon, konpè konn sa k esansyèl la? Yes. E m pa ka vin la, menm si kowonaviris ap fè ravaj, pou m pa kite yon priyè nan kay la, pou kowonaviris pa ka antre nan kay la tou. A men pa gen danje. Sèl bagay yo di m e pwofèt ou ye, fò w ta fè yon pale an lang. Fò w ta ban m pwofèt la anvan w ale wi. Ou pa gen pwoblèm. Anvan w ale w ap ban m pwofèt la, pa gen pwoblèm. Tout bagay p ap regle. Pa gen danje, men kòm m ap pran priyè, m ap pran priyè a la. Ou mèt pran priyè a la. Pa gen danje. Zanmi! Fèmen zye w. Mezanmi, nou bezwen lapriyè. Fèmen zye w di. Ban m ranje kò m la. Fèmen zye w di. Kòman m ap pran kanpe ou ajenou? Ou mèt pran kanpe. Non, ajenou ap pi bon. Ou mèt pran atè. Pa gen danje. Se bagay dyak la. Priye byen wi. Oh. Se bagay, se pou maladi kowonaviris la priye. Kowonaviris la priye. Oh Senyè, rakashaka maraya. Wi, Jezi, papa. Reki shaka moko shiki maka. Oh, rakama shama rakamaya. Reke sheke moko. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. Wi. M ap konekte avèk papa man. Pa gen danje. Rakashaka maka moko rakashama. La, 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 la. Reke sheke moko shiki maka rakama. Oh, reke maka shaka maka. Fèmen zye w. Reke shiki maka roko shaka maraya. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. Se, m pa tande bri pwofèt la, mesye, li genlè konekte nan syèl. M pa tande bri l menm. Sanble li konekte anlè. Bon, m ap fè lafwa m la pou m wè si maladi kowonaviris la pa rive kote m. Pa gen danje pyès. Wi, m poze m la. Je m fèmen byen di, m ap pran lafwa. O wi, lafwa. Sa yo lafwa. Rakasharama. Ye, m resi tande vwa la tou. Genlè l gentan sot nan syèl wi. Ey, m tande. Ayy! Pral gen pwoblèm apre sa. Pral gen pwoblèm, pral gen danje, pral gen pwoblèm. Pwoblèm nan tout matematik la. Rakasha kamaka masha. Rikishiki me kokola shamama. Woy, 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 woy. Sèl bati te pandan kowonaviris li ta kite. Rakasha maka masha maka. Oh, shaka maka masha. Shaka makasha. Oh. Bon, Sènyè tou mèt leve kanpe. Amen. Maladi viris la pa pou ankò. Pa gen danje. M mèt ouvè je m kounya. M mèt ouvè je m. Enben, ou konn sa k pral pase la? M poko di w. Bon, mezanmi, pwofèt la, nan tout mo w t ap di talè, ou ka di m ki mo k pi bon? Jezi ap retounen. Nan tout, m tande w di m chaka, sa chaka sinifi? Chaka sinifi prepare w. Mezanmi! Anben, avanse m ap di w yon ti pawòl. Jan m bezwen pwofèt. Li pa difisil. Gon nèg avanzè, m te gon ekip nèg m ansanm avè yo, gade tout nèg sa yo, gade se pwofèt sa vole anlè, gade se tire. Mwen menm jodi a pap santi w pa mete m pwofèt. Pase mwen m bezwen trete maladi sa mwen menm. Tande Mackenson ban m yon pil kòb mwen m pa ap trete l gratis. Ou pa gen pwoblèm pou pwofèt la. Yes. Sof man ou bezwen pou enskri. Way! Pou pwofèt. Konbyen kòb? Li pa pran anpil kòb. Konbyen kòb di m non? M ap gentan di w. Ebyen di m kounya, di m kounya. Mwen pa ka di w kounya. Kounya m bezwen tande. Fò m ta konsilte papa m anlè a pou m konnen. Non, gade. Ou konn sa m ap di w? Popo, eskize m Popo. Sèl sa m ap di w Popo. Jezi te bay bagay yo gratis wi. Pa m nan pa gratis. Non, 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 men pa Bondye k ba ou l. M al nan entewolojik pou m ka aprann. Aprann pwofèt la? Wi. Ebyen m al nan tewolojik tou. Kote m te ale pap ka rakashaka rakashaka mama shaka mama riki shiki moko nakashama reke meshokama. Amen, amen, amen. M di l tou. Èske m mèt di l? E se vre. Yukuku shuku nakabaka kudu buda kabit la. E pa konsa? E pa konsa. Raka shaka mama shamaraya. Reke moko shaka. Lafyèv malarya, moun ki gen malarya, pa vre? Non. E kòman? Raka shaka malaya. Sa vle di ke Kris pa lwen pou l retounen, Anben, ok, Popo, pa gen pwoblèm. W ap tounen vin ban m pwofèt la, ya. M a retounen vin ba ou l. Ebyen, rete ak Jezi. Rete ak Jezi? Wi. Anben, mwen ale pwofèt la, w ti tann. Woy! Pwofèt la. Sa li ankò. Pwofèt la pa gen de moun la, se mwen avè w la. Wi. Se pa paske m te ban w ti manje depi lontan sa. Pou vin lakay mwen, ou pa menm mande m menm yon ti manje, m vin la ou chita w manje pandan w ap priye pou mwen an. Men, ou sonje ou te fè m yon kou tou? Ou sonje ou te fè m yon kou? Abe, pè poko bagay ki di, bay kou bliye, pote mak sonje, men pa gen pwoblèm, tande Popo. W ap degaje w vin ban m pwofèt la, tande. Dakò. Epi w mèt manje tout wi, si w vle. Mèsi anpil wi.